Hein? M pa gen frè. M pa gen frè. Ou pa gen frè, men mwen, m tolere w kòm sè m. Ok. Konprann? Medam yo, m pa wè Djoulie klè menm, m pa janm tande l, m pa wè kadav la, ti pès la. M pa wè l non. Djoulie menm sòti depi anvè, m pa janm wè l, m pou kò m, m santi m pou kò m la wi, baz la manke m. Wouyy! Plezi a vrèman manke m. Oh! Hey! Kounye a m ap pale de ou, kote w te ye? Chita, chita la piti. Men depi w anlè. M ap fè bèl moun. Ki bò sa? Ou menm k ap fè bèl moun? Bon, men w pale fò. Ou jwenn yon ti nènèy, sa fè m pa ka wè la. Kote m jwenn li? Julie, ki fè lage baz la konsa ou pa menm di nou? Kot telefòn ou m rele w pa. Telefòn mwen te gate. E kounya, m nan chache sou Facebook, m jwenn nimewo telefòn li, m pale ansanm avèk li. Kote madanm nan men? Li pa gen sexy ankò non. Madanm, kanpe pou m wè w. Kanpe, kanpe. Ou pa wè? Madanm se bèl moun wi. Ou fè bèl moun. Ou fè pi bèl moun ke nou. M oblije w, nou lage m pou kò m. M wè la m vin chita pou kò m. M oblije. Konprann? Men se kòman w rele menm? Naika. Naika. Bon, felisitasyon. Bon, mwen, menm lè w pa mande m non, mwen se Ti Kanada. Ay, m ap viv Kanada, w konprann? Piske yo depòte m, yo depòte m, m oblije ateri isi. M bezwen yon bèl jenn fanm, menm jan avè w, pou m fè vi m, w konprann? Ke m bezwen adrès ou, ki kote w ap viv bò isi a, ki kote w rete tou, ki kote w. M pa konnen, men ban m tout adrès ou nèt, ki kote w rete, ki kote w ap viv. Si a paran w ap viv oubyen m pa konnen. M pa viv a paran m. A paran w? Men èske w pa ta renmen estabilize w menm kote avè m pou n ap viv antanke de sè? Menm lè l pa de sè vre, w konprann. E pa timoun yo, w konprann? Men. M pa. Si m di w sa Kada fè m. Kada jwenn yon dyaspora pitit m. Kada pouse m nan ke krak. Hey! Bon. Kada jwenn yon dyaspora pitit m tèlman sezi. Kada kòmanse ap gad moun nan kou l di se dyaspora. Kada di, oh, ban m retire linèt la. Kada di, oh, se Kadash, Kadash. M pa menm konn si moun sa yo pa renmen. Bon maten sa Kadash menm si moun ba l konsèy li p ap tande konsèy li. Madanm sa konn tande konsèy moun. Wè konsèy tabak la wi. Pou l pran, pou l kale tèt li. Pou l kale tèt avè l mwen menm. Mwen menm m pa nan kale tèt. Dayè m ap pran yon nèg, m pran yon nèg dja. Kilè w ap gen ti mennaj menm pou prezante m? M jwenn moun ap pale avè m men m poko aksepte, m bezwen kèk konsèy nan men yo avan. Kijan l ye? Kijan l ye? Yon ti gason, li pa kout, li pa wo. Men sèl sa, m te ba l nimewo telefòn mwen wi. Men l poko rele m. Èske son w mache pou li? Son m pa si tèlman mache pou li, men l ap pale ansanm avè m. M ap swiv li avan. Ou konnen w pa ka al fouye tèt ou nan bagay sa yo. M konnen. Pou w gentan ale di moun nan wi nou renmen. Fò w swiv moun nan avan. Ok, m konprann manman, men atansyon, pa fè tankou Kadash k ap di fò l kale tèt, fò l swiv li. Men di mete m alèz. Mete m alèz. Ou konprann sa m vle di la cheri. Pa kòmsi ou konprann, ou konprann, ou konprann. A vle di m ta vle pou mennaj mwen menm. Konn sa m vle di w la? Mennaj ou. Mennaj mwen pou n ap viv. Sa vle di m pa gen mennaj tou? Kòman? M pa gen mennaj. Bon, mennaj ou pa enterese m. E poutèt sa menm m fè kou w, m pa ta vle yon lòt nèg genyen w. M vle genyen w mwen menm. Ou wè sa m vle di w la? M pa ta vle yon lòt nèg genyen w, m vle genyen w. E tou mennaj ou pa enterese m. Ou wè sa m vle di w la? Ke m di w mwen renmen w. Ke w ap kite nimewo telefòn ou nan men m. E konsa m ye, m toujou dirèk mwen menm, m dirèk anpil. W ap kite nimewo telefòn ou nan men m jis pou m rele w, m ap dyaloge avè w. Ou wè sa m vle di w la? Mwen pa tout moun bay nimewo telefòn mwen non. Pa tout moun, men ou ka ban mwen l mwen menm, ke m pale avè w yon jan pou konprann. Ou wè sa m vle di w la? W ap kite nimewo telefòn nan kanmenm. Non, m pa kapab. Men poukisa ou ka di m poukisa, ki koz? M pa kapab. Men poukisa? Nou gen chans konsa pou nou kontre. M pa ka konprann ou menm. Mwen genlè. Kòman w ye demwazèl? M pa pi mal. E ou menm? Mwen anfòm wi cheri a. Ou kanpe m nan sou wout mwen, m gen kote m ale li twò ta. Bon. Dezole. Ale avèk Bondye. Ou menm. Men fò m gen w kanmenm. Serye. Ti Kanada, m ap gen w kanmenm. Epi, si e mwen ki ta rive, m t ap jwenn nimewo a wi baz. Bon, sa k di w li pa ban m nimewo a? Ah, ou va jwenn li, monchè. M poko jwenn li. Ou va jwenn li. Ah, on bout lòbèy ou ye, monchè. Jou w vini, ou jwenn li. Yo, jèn jan m ye, m kwè nan tèt mwen. M pa pral di w m jwenn nimewo, e si m pa jwenn li, m p ap di w m pa jwenn li. M jwenn li, m p ap di w m jwenn li. Li gen pou l pase. Lè l pase, mwen m pral pale avè l. Yo, m kwè nan tèt mwen, frè. M kwè nan tèt mwen, frè. Enben, ok. Lè l pase, m pral pale avè l. E mwen, ti Kanada, frè. M kwè nan tèt mwen anpil, frè. Enben, m pa yon djòlè ke m pral di w m jwenn li, m pa jwenn li. Enben, n ap swiv. Lè l pase tounen, m ap wè kès ki pral malè, frè. Bay malè, frè. One love, frè. M kontan wè w, papa. One love, n ap ale. Ale, ale non, frè. Mwen m toujou nan baz. Ou konnen nou pa t fin pale avan yè. Non, mwen menm men sou sa, paske kounya depi lè ou fin jwenn dyaspora sa, ou ap pale avè m di m atake m di m gon ti tèt zen pou ou m pral rakonte w, menm kote a ou annik ap telefòn ou ba w ou vire do w ale. M pa renmen sa w te fè a non baz. A demwazèl, ou konnen. Tout moun gon sèl pwoblèm avè w. Imajine w Tatou gon pwoblèm avè w. Imajine w sa w te fè l pa bèl. Si m nou rankontre se vre m pa t konnen si w t ap sou wout la. Atake pou nou ta pral nan baz. Medam yo nou tou pa wè yo jwa m tou pa ale mwen m pa t ale. Clinton se manmi tchoula plis pou ou. Ou konnen bagay la te twò. Wi ou pa janm pap mande eskiz. Ah cheri ou konnen. Kounya la pou diaspora sa la kounya wap jete baz ou. Ya bol gade. Si w wè m konsa la jodi a konnen se misye ki mete m konsa. Kisa? Bon lap byen jere m la wi pou le moman lap byen jere m. Aprè sa di m nan ou menm kòman ou konnen m gen yon bagay pou m esplike w m pat fin esplike w. Wi anben poutèt sa nap tou ale nan baz la lè nou rive kounya nap ale. Jan m wè w la la Pa fè m pa fè sa w te fè lòtrejou a non pa panse w pral kite baz la pou w al jwenn dyaspora w la non. Non mi amor, non mi amor m pap fè sa. Paske se paske w poko menm rakonte m e mwen t gentan mete dyaspora paske imajine m konnen w pa fonksyone avèk moun. Ba epi tou depi sou kout apèl la jan w tap pale a imajine w. Ann ale. Ebyen anvan w ale fò m ba w fè yon ti vire paske mwen se ou menm k ap mennen manman. Men ni cheri. Oh e konsa m renmen nou madanm. Konsa m renmen nou lè n ap byen klimen konsa cheri a. Dakò cheri ann ale. Di m non kòman Nana Joe ye? Ki Nana Joe sa? E nonm mwen ye k ap dekore. Wouyy baby. Waw pou dat sa mwen wè Nancy kote l ye la? Li lè pou Nancy te gentan rive sou mwen deja. Paske jodi a la m pap rete nan lari a. M wè isit soti pou pyeje menm. Nancy ap fè toujou. Ah! Fanm nan jòn nan la m poko wè Don toujou. E fò e lal di m. Oh, kisa pou m fè la menm? M ap kontinye. Oh, depi talè a, kote Nancy ye toujou? M santi m pa ka rete ankò la. Li lè pou Nancy rive sou mwen. Waw. Baby! Come on! Wow! Mami! Ah! Kontinye, kontinye. Wow! Ok, cheri, kòman w ye menm? M la, m t ap tann ou. Wi, depi talè ou mete m kanpe. Non, m rive la, m pa jwenn ou. Men bon, men m di w, depi la m te kanpe. Mwen la lontan sa, just m pa jwenn ou. Di m kisa w fè. M t ap tann ou sèlman sa. Non. Wow! Yeah, gad chelèn mwen an. Mama! Cheri m nan, m kontan wè w wi. Wi, mwen tou. Jis pase sa. Kisa w fè menm? Depi avan sa w ban m priye, m te di w sa, sa fè nou pa t gentan wè, de afè asosyasyon m ap regle, m vini anpil bagay, gen anpil pwojè. Alò, nou p ap ka fin pale nan lari a, w konprann? Nou p ap ka fin pale nan lari a, e nou gen anpil bagay pou nou pale. Se kote m desann nan ke ou pral jwenn mwen e pou nou kapab pale. Jennonm nan li pa vle se lòt jennonm nan m te di m te renmen m bagay sa yo. Pitit pandan e kòmsi se yon fim li t ap jwe. Sa k genyen? Nou nan reyalite n pa nan fim la. Pandan. mennen l nan bagay pou m ap di l jan m renmen l, li pa aksepte menm kote a m wè. Ou ta wè sa k vin prezante devan m nan. Misye, se mwen nèg! Ou pa t fè m kalòt? M pa mande w pou sa, afè kalòt mwen, m konnen w manman. Sa w fè? Oh, m te di, m vle mande kesyon e sa. M tande madanm Christian, m di, kot bag la? Alò madanm pa pè ankò. M di konsa m pa pote ni nan do ni nan do. Christian jenòm nan rele? Wi. Nou tout nèt n ap fè bagay nou an sekrè la. Nou pa janm pote l ni mennaj baz. K ap fè bagay sekrè la. E ou menm, karo dyaspora, poko anvan m ba w tizon nan ban m bal zye bout la. Ou konnen m sòti a, ou konnen m pa t wè w, e m pa t wè Julie, Julie pa t la, li te di m l al bay tizon. Ou konnen m sòti a madanm nan, n al fon ti blag. Sa w konnen m fè? Li jwenn dyaspora, kò l tèlman pouse m, li vòl ti je m. Ey, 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 madanm nan, m ap travay lakay ou, m sèvant ou. Je vous en prie, madame. Li vòl ti je m ou menm, fò m jete byen lwen pou ou. Pou dyaspora, wi. Ou konnen se sa m t ap chache. Se sa m t ap chache, cheri. Gade, si m pa t pouse w la, janm ye la m pa t ap konsa, madanm. Ki jan w ye? Kounye a tèt li ap pale la. Kounye a m ye mòl. Men ni, ou vle wè? Mwen cheve ou lèd tèlman m pa wè anyen non. Ou pa wè anyen, men ni cheri. Cheve ou lèd tèlman. Sa vle di, ou nik yo santi w kontan, ou kontan ansanm avè l? Kòman bagay sa ye la? Oh, konnen m pa wè nou, damou m ap mache damou mwen. Depi nèg la ka ban m ti lajan, mwen Sitou lè, mache damou an. Tande wi, sitou lè yo di yo dyaspora konsa, yo tou vin ak tout pès sida yo nan bouch. Ah, pès sida. Wè, ou konn sa m ap tann li? Se lè l ta sòti avè m epi dyaspora ta rele l ta di ann al fè krèy m kouri dèyè l. Krèy? Paske kiyès ki pa nan krèy ankò? Krèy y ap mache fè. Paske zanmi w yo vini tou. Bon, mwen menm avè patnè m nan, nou ansanm. M kwè m te desann yon kote, li te desann yon kote. Men m t ale kote l, apò yon zanmi m ke yo te depòte isit, m te fin jwenn avè l, apre sa m al ret jwenn avèk li. Sa vle di ke nou 3. Se nou 3, prèske m kapab di nou 3 ki nan. Men lòt zanmi an, yo te depòte misye lontan sa. Men m pa t gen kontak misye, kon m vin isi a, m chache gen kontak li. Kounye a, nou ansanm kounye a. Epi w pa t janm di m sa? Bon, ou konnen, sa pa t tèlman enpòtan pou m pataje l avèk ou. Men l deranje m wi. Men poukisa? Ou te sipoze di m sa depi davans. M kwè w ap rekonèt tout mesye yo pa rapò kote mwen desann nan. M deja bò kote patnè m nan deja. E kisa m ap regle de bagay e k ap mye pou mwen menm avèk ou. Sipriz yo ye. Ou p ap janm konnen. Ou p ap janm konnen anpil sipriz. E yo voye m ta swete sa. Enben cheri, sa w ap fè? N ap prale. Nou prale. N ap al fè yon ti mache. E sa m ap tann. Epi m tou al lakay mwen. Enben ok, ann ale. Cheri. Y ap mache fè, tande. Mwen pou tann li M pa nan krèy avè w. Kite madanm sa, do a fè mari m li. Wi pitit kounya la menm, menm kote a lòt jenn nan jan m t ap eksplike w la, li te kanpe dèyè m, li t ap swiv mwen, men m pa t janm kanpe wè sa. Wi, m pa t pote atansyon a sa epitou lè apre sa, madanm Christian, wi, li pran ma, sa pou m fè dja, epitou Christian pa t vle tou ap fè stil. M pa wè, epitou m gade fanm nan de la tèt o pye, m pa wè. Nan kriz vant la m vire. Ou pat ka vin nan baz avè l? Wi, bagay sa yo. Ou te trennen l vin nan baz avè l. Bagay sa yo nan dòmi sèlman m ap wè. Kada, je vous en prie. Nan dòmi sèlman. Ey, mwen anvan m pale mwen moute a. M ap fè w desann ou menm nan. Edikasyon w pa gen. Men, pran kòlèt mwen Kadash, men ni. N ap gentan pran. N ap gentan pran. Kounya la epi tou, lòt la vini, li leve m tou byen di m te ret ajenou, kounye a fè l defè. Kounya la menm lòt la vini, li leve m bagay epi tou. Ou renmen? M aksepte l, men pa konkou, pa renmen m. Gade w renmen m pa pè. Se jis paske imajine w moun nan vin leve w bagay e w konnen moun nan renmen w, ou konprann? Kounya m oblije youn di l wi. Pou m ka konsole m, paske imajine w, bagay. Nou renmen, e sa k regle, sa k pase kounye a? Wi, m renmen. N ansanm? Wi, lòt jou m t al lakay mwen, pitit li vin ak yon zanmi l. Beni swa Letènèl. Zanmi an se tankou se ban m presyon lakay li. E l ap touye w. Kòman presyon an? Ou pa t ka frape anndan l? Kounya, e tann m ap tann pou m rankontre ak misye la, bagay sa yo, pou m ka pale ansanm avè l de sa. M byen di w, nou kenbe la toujou. Men ou pa, e pa yon relasyon k ap dire. Ou renmen l? Kadash, Ou bezwen pou m di w si m renmen l. Sa vle di pou w ka pase anba kounye a mwen pou m ka al tou fre sa w bezwen. Depi m gen lajan. M pa bezwen tou. M pa bezwen tou, m mèt pran l. M ap pran rès bave m. Bon, dyaspora la, kisa yo, sa dyaspora kontan bo la. Bon, l kontan bo epi tou ou pa mennen nou al fè shopping. Oh. Kanmenm mesye. Depi lè m fin kwaze avèk manmanzè a, m pa janm retounen ankò menm. Li ret nan lespri m, sa ap domine m. Ou wè flè sa, pou li m pote flè sa jodi a la. M pote flè sa pou li. Ou wè flè sa, m pa pote l nan men m pou l pa wè l non. M ap mete l dèyè m. Ay, m ap pran nan kou sezi jodi a la. Paske fanm sa, fò m reyalize fanm sa kanmenm mesye. Lage manzè a pou mwen. Waw! Se lòt konsa kè a bèl. M ap pran bon ti van bay kè a la. Kounya la, m santi mwen santi m gentan fin byen kontan. Ban m ale lakay mwen. M al benyen mete rad sou mwen pou m ale kay medam yo pou m ka konn kisa medam yo ap fè. Se la nan lòt semèn nan, e nou, m ap di nou, m ap rele nou nan chat la, oubyen m ap tire sou gwoup la, pou m ka di nou a kilè pou nou soti nan maten wi. Ki bò? Mwen pral nan fè krèy non. M pa nan di w krèy, mwen di w shopping cheri, ti tèt lajan m gentan nan bous mwen nan tout bouda m. Epi tou, n ap ret la, m gen pou m al kwaze moun nan. Wi, tout moun konnen dyaspora, dyaspora pral kwaze la. A cheri, fò m bay tan. Pou le moman la, n ap prèske pa jwenn li tou tout jounen depi ou pale avè l la, dyaspora. Sa tou, sa tou, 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 tande. Fò m bay love la. Wi, manman, tout moun love la. Mwen si m met konsa sou Kadash, l ap fou. L ap fò l nan men nou. An ban ale nou fò l pou lajan. Jezi Kris. Pase limena. Wi, nou sanble moun ki sot nan ki andeyò. Gade, gade, gade. Ou bon, bon ti van n ap pran. Nan lanmè a, wi. Ou pa tire kò. Se nan lanmè, ale pran bezwen te lakay mwen. Mezanmi, m ap vin. Avan m pa janm manje, sa k pase? Mwen la, ou konnen, m poze m. Trankil ou nan zòn nan? Bon, mwen solèy la ranse la, epi m pa ka ban m 2 minit la, jis pou m fè ti dyalòg avè w. Pa gen pwoblèm non, m wè solèy la cho. Bon, 2 minit la. Sa ki ye, cheri? Ou konnen, m la. Poze? Wè mwen depi lè m vini wè kote la, m pa janm wè w menm, sa k pase? Ou pa mache? M pa mache, pitit, m pa mache. Ou konn ki anba ye, m poze lakay mwen. Avèk bagay maladi sa a, tout moun fè lari. M oblije rete lakay mwen, m poze m silans. Ah, m konprann, m konprann. Bon, ou konnen, depi lè m te fin wè w la, ou toujou rete nan lespri m, ou toujou rete nan kràn mwen, mwen sa m di la, ou toujou rete nan kràn mwen. Chak fwa m ap panse avè w, m di, de vè n te gen, nou pa t janm pataje nimewo pou jis pou nou te ka pale. Defwa lè m lakay, lè m tris, m te ka rele w pou nou pataje kèk ti defo, kèk ti konsèy, wè sa m di la. Bon, jodi a, etan m te lakay mwen, m vin sou plas la, m di a, jodi a fò m ta kwaze avè w kanmenm, jodi mwen la reyalize epi m kwaze avè w. Mwen, si w wè m jodi a m ka kwaze avè w, konnen Bondye menm ki voye m sou wout ou jodi a la, pou m wè kanmenm. Chet men, bon David di m e la l ap tann mwen. Li fè m ale menm, menm benyen m pa gentan ret benyen non. Chaje. Menm benyen m pa ret benyen menn, man m mete yon lòt rad m vin la men. M pa wè David. Ah ok, li ekri m. M la monchè, nèg a. Konnen m pa konn non zòn yo byen. Banm fè foto a m voye ba li. Li gentan wè kote m ye tou. Shit. Se wè kote m ye. Ah, l gentan wè kote m ye, l ap vini. Ah. M pa konn ki sipriz li pral ban m la non. Li di sipriz men m pa konn ki sipriz. Sipriz. E dlo fanm li mennen m mwen oubyen? M ap swiv, m ap tann li la. kòmsi te deranje w. M prese. E, silvouplè, ou ka fè m kado yon minit cheri, ou ka fè yon ti chita la, m esplike w yon bagay? Kòm ou di m silvouplè, m ap oblije chita, men m pa rekonèt ou, men. Mèsi anpil cheri. Chita la. Mwen chita bò sa cheri. Ok. Alò, wè ou konn sa. Ban m di w yon ti bagay. Èske tout sa w ap di yo vrè? Èske se verite? W ap di. Wi cheri, wi. Mwen m se yon nèg, gade, m se yon nèg m pa janm tèlman fè foli pou fi ke m pa renmen. Jis depi w wè m renmen w, m pa ka bay manti. Si m pa t mache nan tèt ou, si m pa t gen yon san k mache pou ou, m pa t ap janm renmen w. E m pa renmen akize fi, ou konn sa m di la. Depi w wè m pa renmen w, m p ap janm di ke m sou do pye w pou m pale avè w, pou m gaspiye w. Sa fè bò sa m mete w chita? Paske se bò sa Jezi te mete sa k te bon an. Sa k pa t pase, ki pa t ap pase l lan betiz la, se bò sa l te mete l. Se pou sèt rezon ke mwen mete w la. Alò, jan m te di w la, non m se Derwens, m pa t ap viv isit, so m t ap viv an Frans. Alò, m vin pa bò isi, m vin pa rapò ke yon big mwen, Don, m pa konn si w konnen misye, so m vin isi. Oubyen di w. Ki sa m ap tann la? Ah chéri, m te vin di m avèk yon sèl ti zanmi, nou te fè yon ti pase. M te di l m ap deplase paske m konnen l t ap tann mwen. Enben, se ou te plis renmen zanmi w lan te. Non papi, pa di sa. Se senpleman pandan m ap vin la, m kwaze ak ou. Ti pa di anpil. M ta renmen m te misye avè m. Zanmi w? Ya. Kijan l rele? Darwin. Ebyen, ann ale kounye a? Sa w panse? Wi. Ou wè m prè? Wi, m wè w prè. Fèt, se yon zanj ki tonbe sou tè a, ki vle pale avè m. So, m vle fè menm jan anpil lòt apòt pa t fè rèd lè zanj t ap pale avèk yo, yo te tande, se menm jan an tou, pandan m santi kout eklè a fèt la, mwen vle, mwen pa t vle fè rèd, m pa t vle fè tèt di avèk kout eklè a, jis m vle pale avèk zanj lan. Men la, mesye, minit la gentan ekoule, m prese, fò m ale. Please, please, chérie. Alò, se vre minit lan ekoule, men mwen vle di w yon bagay ki enpòtan. M deyò lontan, m sot kot de twa zanmi m la, m deyò lontan. Ah, ou te avèk de twa zanmi, ou t ap fè ti pale, alò ou pral lakay ou. Wi, fò m rantre lakay mwen, m fatige. Ok cheri, m ka konprann ou. Èske ou ka fè m plezi? Jis fè m kado nimewo telefòn ou. N a kontinye pale. Paske m gen anpil bagay pou pataje ansanm avè w. Bon, kòm ou ensiste, m ap ba w nimewo a, men fò m ale prese. Ok cheri, m konte sou ou. M ap toujou, w ap resevwa apèl mwen? Wi, poukisa m pa ta resevwa? Ok, ou ka mete l mwen cheri. Non an se Tatou. Tatou. Tatou Love. Waw, kiyès ki ba w non sa cheri? Oh, poukisa tout kesyon sa yo? Waw, si m te jwenn moun sa, franchman m t ap peye l. Oh, w ap yon blagè w ap fè m ri. Majeste, Tatou Love. Se Derwens ki ap wè l. Anchante mesye. Waw. M ale, m p ap ka rete non. Dakò cheri. Ok, yon lòt fwa. Dakò baby. Alò, kot sa k bèl la menm? Bòs David. Wi, ok, e pa konsa Don te di m. Wi, depòte a, depòte a, li menm, misye pa gen kòb ankò, depòte l ye. Misye pral mete m nan krèy, men m gentan wè youn. Sa pa fouti pa bon. Antouka, m ap tann, m ap tann misye la, men m poze m. M gad si, ah, misye voye mesaj ban mwen, li tou pre a. Nan vi w, epi jis pou fè de bagay ki pa posib. Ou konn sa cheri. Kòm yo toujou di, tout jèn gason toujou modpas yo pou yo di yon fanm, yo toujou di yo bay tout pawòl nèt pou yo kapab pran fanm sa. Aprè pou fanm sa fin antre nan lavi yo, Fanm sa vin santi l egrèt yon jou. Mwen menm m pa ta vle pou m konsa, pou m vin pran yon moun, apre sa pou m santi m egrèt nan vi m. Non cheri, pa gen sa tou. Ou wè jodi a m te tèlman mache anfòm. Ou konnen m t ap kwaze avè w, epi m tèlman mache anfòm, ou wè sa m di la, mache anfòm pou m di yon sipriz la, pou m te kite m, ou wè sa m di la. Men yon bon sipriz m gen pou jodi a la, paske m te nan kal mwen, fò m te anvèt la avè w.